Pou pale avèk laprès, pale ekri e televize. Nou vin la a pou n fè yon bilan de rankont nou te gen avèk diferan sektè anndan peyi a. Nou te gen yon reyinyon Vivi Michel avèk sektè demokratik, avèk AAA, avèk Fizyon, avèk OPL, avèk Veye Yo, avèk Fòs ke Paul Denis ap dirije, avèk anpil lòt antite ankò. Nou te gen yon lòt reyinyon ki te fèt Taba avèk pwofesè Victor Benoît, ki te gen lòt moun ki te akonpaye l nan reyinyon sa a. Nou te gen yon reyinyon tou avèk mesye Tèt Ansanm yo, e nan Taba ankò nou te gen yon reyinyon avèk Kelly Sébastien, ansyen senatè, avèk ansyen senatè Beauplan. E avan yè ankò, nou te gen yon rankont avèk ansyen senatè Sorel, avèk ansyen minis Paul Denis, avèk senatè Leblanc. E nou konnen tou, Pitit Desalin nan gwoup ke Lyonel Trouillot ap dirije, se sa n rele komite swivi an, ki gen 300 òganizasyon avèk pati ladan l. Nan rankont sa yo, nou fè anpil konpwomi, pèp ayisyen. Nou te mande pou te gen yon tranzisyon 1 an, apre anpil diskisyon, nou jwenn yon antant, pral gen yon tranzisyon 2 zan ki pral gen anndan peyi a. Pitit Desalin te di li pa vle premye minis. Ebyen, nou gen yon konpwomi, e konpwomi sa a, se ke nou dakò pou gen yon premye minis kounye a. Paske Pitit Desalin pa t vle premye minis, men tout moun yo, tout sektè yo, yo di fòk gen yon premye minis. Lòt bagay ankò ke nou dakò, nou te di pou te gen yon gouvènman 10 moun, e ki 10 minis, 10 ministè. Finalman, nou jwenn yon antant pou genyen 13 ministè. Apre sa, tout moun dakò nèt pou n ale nan kou de kasasyon. On sèl gwoup moun ki pa dakò, se Lavalas, ki yo menm, yo toujou kenbe gouvènman de sali piblik yo an. Sa m di, si yon moun gen fòs pa w ou ka enpoze sa, ou mèt fè l. Men nou te vle rete pi pre konstitisyon an, e m sezi wè, moun kou kasasyon te rann sèvis, se yo ki pa vle wè kou kasasyon. E pa paske kou kasasyon li bon non. E nou ka di tou, se te yon fanm ki te fè eleksyon 1990 yo. E nou menm, pitit Desalin yo, nou kontan tout moun dakò pou yo ale nan kou de kasasyon. Apre sa, nou panse genyen anpil anpil pwoblèm anndan peyi an, pandan tout sektè yo ap reyini, nou estime ke si n pa fè leve kanpe a depi kounye a, soti premye, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ou p ap jwenn yon frap politik, ou p ap jwenn yon fòs politik ki pran lari an. E sa k fè nou, pitit Desalin yo, nou antann avèk tout gwoup yo, lè y ap mobilize n ap prezan, nou menm tou, nou pral lanse mobilizasyon e konjwentman, pitit Desalin te mande pou mobilizasyon te lanse ansanm. An atandan ke negosyasyon ap kontinye, nou, n ap repete l ankò, se pa friste nou friste, se pa fache nou fache, nou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk yon moun, men se sitiyasyon peyi an. Jodi an, ou gen yon gouvèneman k ap chanje rejim politik peyi an, avèk 5 moun li pran met anndan palè nasyonal ap ekri pou li. Answit, ou gen 11 milyon 900 mil abitan anndan peyi an, e 5 moun sa yo, se yo m tande k ap ekri konstitisyon pou nou, e menm lè yo met yon ti fraz ki enpòtan pou nou pèp ayisyen, fò n pa gen memwa kout, se konsa yo te met yon ti fraz pou nou, lè Jean Claude Duvalier te ale, Yo te di makout pa ladan. Tout moun te kontan. E poutan konstitisyon an, se te yon menas pou nou. Ebyen, jodi a, nan kad planifikasyon, nan kad mobilizasyon ke nou pral lanse yo, nou vin anonse tout moun, apati de 31 janvye 2021, sak la lage. Sak la lage, mobilizasyon nan tout peyi a. E nou di sa, nou konsète avèk anpil moun nan opozisyon an, ki yo menm tou pral rejwenn nou. E nou pa di sa sou baz se pitit Desalin ki anonse l, men se lansanm gwoup yo ki pral anonse l, tout mouvman sa yo, e nou pral fè mouvman sa yo konjwentman palan. Nan sans sa a, m kwè ke apati de 31 janvye, genyen mobilizasyon ki pral fèt nan kè Petyonvil e yo pral pran wout e Boudon lan pou yo tonbe Lali e pou yo vin fè yon deklarasyon douvan Palè Nasyonal pou yo di Jovenel Moïse se parèy sa a. Epi tou, moun ki dyaspora yo, ki achte tè an Ayiti, ki gen kay an Ayiti, y ap vòlè kay yo, y ap pran tè yo. Sa se moun ki gen pouvwa, se moun ki gen koneksyon avèk pouvwa. Nou pa ka dakò bagay sa a. Answit, nou estime ke nan sa n ye la a, kesyon ensekirite an, se li ki pral priyorite pou gouvènman ki pral monte an. Se ankò, se kesyon grangou an ki pral priyorite e nou opte pou genyen yon ble ke nou te ka batize l swa Konferans Nasyonal oubyen Eta Jenero ki pou òganize. Aprè, pral gen jalon ki depoze sou kesyon Fon Petwo Karibe an pou n jwenn lajan an. E finalman, pral gon CEP ki pral monte rapid rapid, ki pral reflete tandans tout pitit peyi an, tout sektè nan peyi an, ki pou al òganize eleksyon anndan peyi an e pou n dote peyi an otorite ki gen lejitimite pou yo kapab mennen Ayiti a bon pò. Vwala poukwa nou te enterese bay konferans nan maten an pou n te pale avèk lemonn e pou n te pale avèk pèp ayisyen an. Mèsi jounalis yo, laprès pale, ekrit e televize, e m kontan pou m te kapab salye nou ankò. Mèsi tout militan ki la yo. An gwo, nou kontan pou nou la. Me Nathan Moïse, Pierre Philosophe pou Radio Ibo. Nou konnen Pitit Desalin te gen yon pozisyon ki arete, ou sot di l la nan entèvansyon w lan. Kisa ki eksplike evolisyon sa a? Sou kisa nou antann nou ou menm o nivo de Pitit Desalin ki fè ou deside antre nan konpwomi sa yo avèk lòt sektè ki genyen nan opozisyon an? Lè n gade manifestasyon k ap fèt yo nan jou pase yo, yo pa pote fwi. Ò, peyi an danje. Nou vle pale avèk tout sektè, nou di yo ansanm pou n lanse mobilizasyon yo. E nou nan yon kafou, Ayiti an danje. Nou pa pral kite se blan ki vin enpoze nou yon bagay. Nan sans sa a, Pitit Desalin fè tout kalite konpwomi. Men konpwomi sa yo, se pa konpwomisyon. Nou fè konpwomi pou Ayiti. Nou fè konpwomi, nou fè konpwomi sa yo, se yon fason pou jwenn yon solisyon definitiv pou peyi an. E, nan sans sa a, moun ki te konn atake nou yo, nou chita pale avèk yo. Nou fè sa, se pa antanke Moïse Jean Charles, men se pou Ayiti, se pou pèp ayisyen an. Se pou sa, nou fè tout kalite konpwomi rapid pou n jwenn yon solisyon definitiv. Men sepandan, pandan konpwomi sa yo ap fèt tou, si n ta wè yo vle gate jwèt lan, se bagay pèsonèl ki pral regle. M pa kwè nou pitit sa nou pral rete non. Answit, kisa nou di? Nou pa dakò se lidè politik ki pou vin pran tèt tranzisyon an. E nou repete l, m pa kwè lè n mande pou n al nan kou kasasyon, si nou ta gen pwoblèm kou kasasyon, a defo, nou kapab pran yon solisyon atravè yon lòt enstitisyon anndan peyi a. Men an atandan, nou pral kenbe kou kasasyon lan, e pou n fè sa, m panse se pa sèlman nou ki anndan peyi an, tout lòt gwoup yo, yo sanse prèske kanpe anfas nou, e pou n fè negosyasyon yo, diskisyon avanse pou n jwenn yon solisyon, pou n retire peyi a nan sa l ye la a, nou fè tout kalite konpwomi, e konpwomi sa yo, se pa nou menm ki batize yo, men se yon seri de konpwomi pou retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Mesye senatè, senatè Moïse. Ou te konn toujou di pitit Desalin p ap rantre nan kèlkeswa gouvènman de tranzisyon, evantyèlman si l ap fèt. Èske nan konpwomi sa yo, pitit Desalin aksepte fwa sa a pou l evantyèlman antre nan pwochen gouvènman tranzisyon an? Non, non. Tout peyi a tande byen. Pitit Desalin p ap antre nan gouvènman de tranzisyon. Pitit Desalin swete yon solisyon pou ke n al òganize eleksyon anndan peyi an, e se nan eleksyon sa a ke pitit Desalin pral pwouve fòs li pou n kapab vin prezante nasyon an yon pwogram a kou tèm, a mwayen tèm, a mwayen tèm e a lon tèm, e pou n mete tout kapasite nou gen anndan peyi an pou n al pran pouvwa e pou n al solisyone peyi an e pou Ayiti retounen avèk yon lòt fòm ekonomi, pou Ayiti vin avèk yon demokrasi ki entegre tout moun e pou n redefini yon lòt fòm de koperasyon e pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan nèt e pou n gen yon peyi Desalin te swete ke lè avan l te mouri e se peyi sa nou menm tou nou swete pou n gen anndan peyi a. Sa vle di, nou p ap antre nan gouvènman de tranzisyon, men n ap fasilite yon tranzisyon e pou n al nan eleksyon pi devan. Men annatandan, nou bezwen, nou bezwen jwenn yon solisyon definitiv pou peyi an, pou Ayiti. Mesye Moïse, Mesye Moïse, kòm etan done ke ou sot pale avèk anpil moun nan opozisyon an, donk èske nou pa pral konstate trè byento yon opozisyon k ap lanse manifestasyon, yon bout prale anbasad amerikèn, lòt bout lan prale yon lòt kote? Èske nou chita byen pou nou defini ansanm de manifestasyon nou pral genyen la? Trè byen. M pale sa a, m te wè nou konn pran yon semèn oubyen 15 jou nan anonse yon manifestasyon, a la dènyè minit, gon lòt gwoup ki vini avèk yon lòt bagay. E yo gen medya pafwa ki moun pa yo pou yo endekse nou menm. Alòske se nou pou n lanse anvan. Ebyen, yn fwa pou tout, nou eseye rezoud pwoblèm sa a e m te denonse bagay sa tou nan reyinyon yo. M denonse bagay sa yo e m di tou, menm moun sa yo tou e pa sèlman sa. M di èske nou pa santi nou jennen? Nou konn joure pitit Desalin, nou konn joure Moyiz Jan Chal. Alòske nou konnen byen se manti nou konn ap fè. Ebyen jodi an, reyalite an, li parèt. Kisa nou fè? Nou bliye tout bagay pou n ale vè lavan. Sèl sa k ka ban nou pwoblèm, se si yo chwazi yon prezidan ki pa reflete moun ki dèyè do barikad yo. Se si yo chwazi yon premye minis ki pa reflete moun ki nan mizè, moun ki nan geto, moun ki nan seksyon kominal, moun k ap pran gaz ki gen sou dechire yo. Lè sa, ou ka wè, jwèt lan gate. Men annatandan, tout an respekte nòm, prensip, pou se enterè pèp ayisyen ki nan mitan bagay lan, pitit Desalin ap kore l. Men le jou ou nou wè se bagay pèsonèl, n ap boude l e n ap denonse l. Pèp ayisyen kenbe la, n ap veye anwo, n ap veye anba, jiskaske nou jwenn solisyon. Jiskobou! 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 Jiskobou!